17 mas 2018, se dat lansman ofisyèl batiman sila ke n ap gade la, ki se yon medyatèk pou komin Sen Lwi di Nò, yon travay nou te kapab di ki prèske acheve a 80 pousan dayè, yon pwojè ki te finanse pa Trezò Piblik, fim ki t ap egzekite pwojè sila, se te Sohaco. Alò, yon nouvo enfrastrikti kiltirèl ki t ap la pou sèvi jèn yo, yon espas de divètisman e depanwisman. Pauvre Saint-Louis-du-Nord lage tankou yon mouton san gadò, espas la rete la ap fin kraze san l poko menm acheve, deja tòl yo fin pouri. Medam, mesye, jan n ap gade l la, se yon espas ekipe de yon anfiteyat, yon mezani, yon vesyè, yon sal miltimedya, yon bibliyotèk, yon espas ki kapab akeyi jiska 450 moun. Alò, men kijan espas la ap depafini, otorite lokal yo pa di anyen. Ebyen, n ap raple pou nou ke o gran lansman ofisyèl pwojè sa te fèt an prezans depite Sen Lwi di Nò a ki se Fred Morancy, mè Sen Lwi di Nò a ki se Gaston Estima. Jiska prezan, ke se swa bò kote otorite lokal ou nasyonal, anyen pa janm di pou wè si yo kapab acheve espas sila e mete l o sèvis de la jenès nòlwizyèn. 5 lane deja pase, medyatèk la pa ka inogire yon Sen Lwi di Nò ki toujou gen anpil ti aktivite, sitou sou le plan kiltirèl. Konsa, jèn yo oblije itilize plas piblik la e pou yo fè ti aktivite yo. Pandansetan, nou gen bèl espas sa a ki rete la, tòl yo ap pouri, anndan l se fatra, anyen pa janm di. Men pandansetan, lè w ap gade l deyò, ou wè se yon espas ki te kapab di acheve prèske a 80 pousan. Ebyen, mèri Sen Lwi di Nò ak tout lòt otorite lokal yo, nou p ap pèdi medyatèk sila. Nou gen pou devwa ki se pran dè desizyon, konsa nou kapab mete medyatèk la an fonksyon, mete medyatèk la o sèvis de la jenès nòlwizyèn, ankò yon lòt fwa, ki nan nesesite pou yon espas de divètisman, pandan nou gen espas sa a k ap gaspiye. Billy Lafrance, Rezo Nòdwès.